Sajè Schnailine. M ap viv avèk grand sè m nan, avèk pitit li. Yè nan 5 è, pa t gen kouran. Epi nou te chita nan lakou a. Kounye a m vin antre anndan. Epi nan ri de lantèman. Epi li ta pitit li a t ap gade videyo sou telefòn mwen, m te anndan. Epi pandan m anndan, epi m tande gen tire deyò. E m tande yon machin ki frape, m tande bri a deyò, bow! Kounye a la, dabitid depi m tande tire, m toujou kouche. Kounye a la, se apre yon bon ti tan, m pa tande anyen, men m soti poukisa, paske m konnen sè m nan te deyò a pitit li an. Epi, se pandan m ap soti, epi gon madanm devan k ap fè fritay pou vann, li di konsa, Woy, madan sè w la ap pase desann nan la, yo vin, y ap pran yon machin. Yo fè sè w la monte machin nan, wi, y al avè l. La m tou antre. Son lòt machin yo t ap pran? Wi, se yon lòt machin. Epi yo tou pwofite pran l li menm? Wi. Mwen m pa ka bay plis esplikasyon paske m pa t deyò a. Se moun ki deyò a ki di m se sè m nan. Se sè m nan yo pran. Sè w lan, ok. Men li te, èske li te chita sou galeri lakay li oubyen li te soti nan lari? Anndan lakou a l te, li sòti. Men dabitid leswa l konn gon madanm ki vann fritay pi ba, l konn al achte nan men l, m pa konn si se fritay li t ap al achte. Kòman li rele? Sajè Jerline. Ok. Ok, donk ou pase la pou mande mesye yo libere sè w pou ou, souple. Wi. Li poko rele non nou depi yè. Paske li paske li pa t ap pati, tout de telefòn li anndan, li pa t soti avèk pyès telefòn nan men nou. Mesye mwen mande. Paske nou pa gen manman, nou pa gen papa. E mwen menm avèk ti neve m nan, e sè m nan ki tout pou nou. E li t manman, e li t papa. Enben, donk nou espere mesye yo tande kri w e ya deside. Wi, bon. Non, nan nèg yo sa yo jwenn yo pran. Sa yo jwenn. Wi. Enben, dakò? Wi, mèsi bokou. Dakò. Se Sherline? Sajè Sherline. Sajè? Nou se moun Ti Rivyè Latibonit? Wi, moun Ti Rivyè Latibonit. La famille Sajè. Ti frè? Wi. Enben, vin, vin, vin. Ba l ajoute sa l ap ajoute a. Wi, pale, ann pale, pale.